Hello guys, kòman nou ye? Tout fanatik Seta yo, kòman nou ye? Brèf, e n ap remèsye w dabò paske ou dakò sipòte pwojè sa nan tout entegralite li, depi nan kòmansman jiskaske nou rive jodi a. E mèsi paske w ap tann sizyèm epizòd nan pwojè tizè eke nou an, ki pap lwen soti. Ebyen, nou pral pèmèt ke ou enjoy tout videyo a, men sitou pa bliye kite yon kòmantè epi pataje videyo a avèk lòt zanmi ke ou gen pou kapab fè pati de gran fanmi sa ki se Setar. Epi nan fen videyo a, n ap jwenn yon lòt sekans kote se yon plezi tounaj. E chak tounaj ki fèt nan Setar, se toujou yon moman kè kontan, yon moman lajwa pou ke nou enjoy nou ansanm. M panse, donk se yon terapi pou chak manm Setar. Sa fè ke ou menm ki enterese fè pati Setar, ou kapab kite yon kòmantè oubyen ou kapab antre an kontak avèk youn nan responsab Setar yo. N ap byen kontan genyen w kòm nouvo manm nan gran fanmi sa. Yon fanmi kè kontan, yon fanmi plezi, yon fanmi k ap devlope talan lakay chak grenn jèn ki dakò entegre. Setar, c'est pour notre bonheur. Sa m konn de nou? Ok. M ap bay pwofesè a kòk de nan chodyè a pou mwen. Pou m montre nou yon bagay. Men, men, men. Men fò ti. Nan chodyè a kite pou mwen. Men, ou defo twòp. Epi sa twò piti. Mwen panse ou pa bon. M sezi. Oh, l ap sou, l ap sou ti fwa l ap goute, wi. On sèl nou bezwen ankò, wi. Men pa, ah, e ou menm. M di nou, m te sa pou mwen. Men pa la, w ap pran la men. Pran sa. E depi lè m nan mwen tande. Tizè ap rele w, Pa fèk rele m, men m pa di m gen anvi. Al ak bòl la non. M pa pral ak bòl. Sitou Kenya k fè pile a ki tan fò. M pran piman. Kenya? Mwen bwè sos la konsa. Mwen pran piman ki tan fè prezidan. Ah, ou mwen te fè rele vendredi. E pou ki te pran nan mwen? Ou grangou, m te di w vin la. M te bay devan. Men tout moun fin manje. Chita chita devan. Se pa t mwen la, ou pa t ap jwenn nou nèg la. Men t ap manje tout. Men pa nou pa ban m sòs. Ah, men chodyè a devan nou. Si nèg pa gen, pa gen sòs. Manti jou. Bon, va. Manje pwa an nèj ou bare m. Sa voye, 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 voye pou Titi. Men pa Titi. Martine pa la vre. Ma. Yo ma. Ou. Pa epi de pa. M konn sa k sou bak la. Li twò piti. Ou te gen? Li menm ki di konsa ou p ap manje anpil wi. Twòp gran gòj. Ou pa gen gran gòj avèk ankò. Ah, Kenya li lè konsa li lè mezanmi. La nou gen aktris Titine, aktris Kenou, k ap dechire pen tankou se lyon nan forè, k ap dechire vyann. Oh! Lavi wo! E nan tounaj pou wè kòman yo va jwe. Lè yo devan mennaj a. Yo timid, yo timid konsa. Voilà. Nelda debake an gran fanm nan tounaj la. Li pa wè moun menm. Wololoy, gade yon moun, gade yon sous moun ke nou, ah, ke nou fè jalou. Ah, se sa nou wè. Jodi a m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen. Vòlò ye. Gad lavi. Nan mòd Jesifra, gad lavi.